Jodi a m ap mache yon bagay nan men nou kanmenm. M ap mache yon bagay nan men nou, gad vini m, gad lè m. M ap tann nou. M pa la w panse m ap pran yon bagay nan men nou. Ah, gade zo. Men gade, gade sa k ap pase la, Anfòm, wi, anfòm, chita. Sa w gen la menm ou fè kòmsi ou pa wè m, ou byen wè m, wi. M la, m poze. Kòman w ye? M la. M pa wè w non la. A bon, m la, m ap travay, m pa gen tan, sa m di w la. Bon, bon travay, wi. Sa w konnen m bezwen? M pa konnen, sa w bezwen? 50 peso m bezwen. M ba w li, m gen la, m ba w. Bon, wi. Men ni, ou konnen sa pa anyen. Mèsi anpil, wi, baz. Gade, m p ap ka rete non, m gon bal m ap ba. Enben, ok, mèsi anpil. Se sou bak m kanpe. Enben, ok, mèsi. Dakò. Gad figi mawozo. M ap kite w a yon goud. Ou konn, e wè w m pa konnen. Gade avè l, gade, gade, gade eta l. M ap kite w a yon goud, m ap blanchi w, m ap kale bwa tèt ou. Mawozo, gwo gonm nèg andeyò. Gade lè ti gwo po a mawozo a. Men ni, m annik fè ti manyen lan, li gentan lonje kòb la ban m. Genlè si m te mande l plis, li t ap ban m plis. Sa sa? Bon, kounye a kote mawozo sa yo sòti nan andeyò a la, mezanmi? An ki bon. M ap wè kounye a m ap mande l plis, paske mwen si m te mande l plis, li t ap ban m. Ok, antouka, bon m ale tande. Oh, anfòm yo. Kote w la? Ah, li pa m ta prale. Kounye a m tou wè w la, m di ban m fè yon ti kanpe pale avè w. Apre sa, sa w regle? Ah, m la cheri, papa m la, m poze. Ah, w ap fè sa k bon nan peyi a, m ba w di. M ap fè sa k bon, pitit. N ap, nou la, n ap lite. Oh, epa w gen lajan, pitit? Wi, wi, m gen lajan. Pa ban m, ban m zen, pitit. Ou ti bagay sou kò w, kòz kijan m fè gen lajan sa, w pa kwè m. Bon, e sa m ap tann? Pitit, ou konn grann zo, dayè zanmi. M annik di grann zo, ban m 50 goud. M annik vole li ban mwen. Men, e pa konsa m annik ban mwen nan non. Premye m kòmanse karese l, pase men sou li. M gen enpresyon mwen tèlman l dous, si m te mande l plis, li t ap ban mwen. Pou jan m al sou li a. M kòmanse pase men sou li, pitit. Sa w di m la, pitit, kounya, lè nou mande yon gason 50 goud li ba nou l, nou di gason e mawozo, mawozo. E sa k fè w wè jenn gason, jenn fanm kounya yo ap pase mizè lè yo wè yon gason, lè yo mande gason menm 5 goud li p ap ba yo l. Paske nou, nou menm fanm wi k fè gason konsa. Paske depi yon gason ba nou 50 goud, nou di gason e mawozo li ye. Mawozo li ye, Woz. Wè si l pa t mawozo, ti karese sa m ba li a, li pa ta ka annik lonje kò Men si sa, sa pa vle di mawozo. E nou k gate peyi an, nou pa wè sa? An pran kalfa pou tout. An, paske li pa mande w pou w al kouche avè l, li pa mande w regle m an, e sa k fè w di l mawozo a? Bon, Woz, paske ou fache paske m di w se mawozo, se sa? M pa fache pou sa, men ou pa wè sa w di a, li pa gen sans, li pa bon ditou. Oubyen, sa w fache oubyen jalouzi w ap fè paske m di w se ke nou renmen al M pa ka fè jalouzi, cheri. Jis m ap ba w konsèy paske l ap bon pou ou demen. Woz, ou konn sa k pase, wè, m fèk kòmanse kale bwa tèt li. Toutotan m jwenn avè l, pa gen yon lè m jwenn avè l m pa kale bwa tèt li. Enben ok, dakò. Pa gen pwoblèm. Chak lè m jwenn avè l m ap fout On jou kou jodi a, w konprann sa m t ap di. Pa ka yon moun fè w kado 50 goud, poutèt li fè w kado 50 goud, w ap di l mawozo pou sa. Antouka, mwen, Wi, li pa mande w regleman, li pa mande w pou l al pli lwen, sa k fè w ap di sa. Antouka, m ale tande sè m, paske m wè sa w ap di yo la, yo pa gen sans. Se vre? Anben toujou kale tèt ou, l ap bon pou ou. Ey, nan kòlè a krache. Dakò. Ok. Kòm sa te la ye. Wi, e pa te la w te ye? Wi, la m te ye. Ou byen fè l. Sa k gen la menm? M ap limen wi. Pa tout sou mwen, ou menm m pa janm wè. E sa k bon w ap fè? Depi w pa wè moun nan, e sa k bon l ap fè? M la. Wi pitit, yon ti tèt zen m vin pran la. Mwen ka nan zen moun. Mwen se masisi ki toujou nan zen. Ou konn Keisha wi? Ki fè pa konnen Keisha? M sot kwaze avè l la. L ap di m yon ta de bagay m pa konprann. O wi, li jwenn avè w, Kounye a la, on ti manyen l annik fè, li mande w 50 goud ou ba li. O li di men mawozo e, o l ap kale tèt ou wòz, li p ap kite w anyen. O o, poukisa m t ap bay blag la? Enben si e blag m ap bay, griyen dan w. Gade men, se yo konsa ki fè pafwa moun pa vle ede yo a wi. Paske kidonk, papa, depi l, vrèman, depi l mande m, m toujou bay, m pa nan neglijans, ou pa konprann. Paske m rekonèt moun nan, si l mande m yon bagay, m bay sa m gen, m ba li, ou pa konprann. M konprann wi, men monchè e moun n ap mache fè pou. E tou pafwa tou m konprann, pafwa gen jenn gason nou wè lè konsa, depi yo mande konsa, jenn gason yo ba yo, men dèyè yo bay dèyè l. Men mwen m pa chwazi fè sa, ou pa konprann. M fè lakè m, m pa chwazi m ba yon jenn fi yon bagay nan nesesite, m pa mande fanm konsa, m pa chwazi. Mwen menm m pale avè l byen pou l konprann, li pa vle konprann. Wi, li di m tout sa, m di konsa, o, fò m gade kote m jwenn ou pou m ka esplike w bagay sa, paske m pa ka konprann. Si yon moun nan nesesite, li mande, yo ba li, m pa wè pou ki rezon moun nan ap mache di, o, nèg la se mawozo, se si, se la, non. Sa vle di, paske li mande m bay li a, li di, yon gwo mawozo m ye pou sa. Li di mawozo pou sa. Men m pa wè sa e mawozo, non. Se kòmsi, si w mande moun nan, li deside ba ou, li ba ou, men ou pa kab di moun nan mawozo pou sa, li pa bon. Ebyen, pa gen pwoblèm non, ebyen, m ap demontre ke m sou. An, sa vle di, yon mawozo m ye pou sa, e pa vre? Paske m bay 50 goud la, m pa chwazi mande l fanm pou sa, yon mawozo m ye pou sa menm. E pa gen pwoblèm non. Ou gen pou tande nouvèl, tande. Gra nan zo pafwa mete tankou egare, men pa egare vre. Ou gen pou tande nouvèl, tande. Enben oke, sa m te vin di w, m p ap ka rete non, m ale. Ebyen oke. M pa konnen si n a rewè ankò, m pa konnen. Toutfwa, n ap tèks m gen nimewo telefòn. Enben oke, dakò baz. M ale tande. Ok. Kraze fout anfòm nan vre menn. Dam nan fòk wi. Se kounye a pou sa lòt la chwazi di m mawozo pou sa menm. Kounye a se m te di men bon bagay. Lè si m te chwazi tankou lòt jenn gason anvan ba fanm 50 goud y ap mande yon plimen, y ap mande yon bagay la, la menm di m bagay sa. Men m ap fè manzè peye sa kanmenm. Yo James, ba yo non. Bèl bonjou. M pa wè sexy a la non menm. Sa gen la Bibi? Wap chita, e. Ou va la. Pi ba m ap desann la menm. Ou konnen pase la ba. Ki bagay? Ou konn Anjin, ou konn Keisha, bagay, Rose. Wi, m byen di tankou Anjin, Keisha, Rose, bagay sa yo menm. M byen di w m alèz avè yo, ou pa konprann. Tankou Keisha, depi l wè m nan la, ou pa konprann, li tou, oh, gad nan zo, on 100 pèso, on 50 pèso, bagay sa yo, sa m di w la, wi. M toujou bay li, ou konnen, paske nou alèz. Bagay sa pou mwen menm. Yo, ou pa konnen manzè ap mache fè moun pran, oh, m mawozo m ye menn, oh, m ap chita ba l kòb. Oh, san m pa, oh, depi m wè m sizi nan yon sans bagay sa yo, se vide kòb sou li pou sa menm. Kiyès Keisha wi? Keisha menm. W ap rete ba Keisha kòb? M toujou ba l monchè, w pa konprann. Ba, ou konnen nou ale, depi, e, gad nan zo, ban m 50, ban m 100, ban m 200 pèso la, w pa konprann. Depi m gen m bay li, w pa konprann. Paske jèn a jèn, w pa konprann. Men m pa wè sa. Jèn fi kounye a. E paske m bay la, m ta oblije mande yon bagay dèyè pou sa menm. Ebyen se sa. Ou wè jèn fi kounye a pa konn jèn fi ye menm. Sa vle di jèn fi an, depi li mande w, ou bay li, ou pa mande li regleman, li bon pou mawozo, mawozo. Wè mwen menm menm. Se pou youn nan rezon m p ap bay jèn fi kòb mwen ankò ditou, ditou non menn. Fi yo twò pa bon menn. Sa vle di, depi ou chwazi, ou fè fi a kado yon bagay menn, ou pa mande li regleman, li di w mawozo pou sa menn. E kisa w ap fè menn? Mwen si se mwen m t ap fè Keisha peye bouch li menn. Yo, sa w di a, m pa kont ou non menn, men m pa fin avè w 100 pou 100. Y a tout jèn fi ki konsa, pa konprann. Men m pa t janm panse t ap panse yon bagay konsa dèyè, pa konprann. Men kòm li di se yon mawozo m ye, m ap demoutre kote mawozo a rive, pa konprann. Paske mwen se yon nèg m toujou poze m, menm nan yon nivo ki ba, pa konprann. M pa janm mete mo, pa konprann. Men kòm l ap mache fè m wè se yon mawozo m ye, pa wè l m ap montre kote mawozo a. Alo, sa w fè la menm? M tou lage menm. Lage non menm. M pral lakay la, m pral prepare bagay lakay la. Mesye, gadon razè. M pa gad nan katye a la menm non. Konn sa m pa fè wi. M rele misye m mande l yon 100 peso. tout bagay, men. E sa k fè anmède m la? Oh, Keisha, wi. Alo. Sa m poze Keisha, yo mwen. Mwen anfòm, wi, mwen anfòm, gason, di. Kote w ye la? Oh, ou lakay ou a? Bon, m pa janm wè w. Mwen pa janm pase kote m konn ou konn wè m nan. Ebyen, ok, sa w konnen m bezwen la? On bagay m ap di w, wi. 100 goud m bezwen la, m pa konn si w ap ka fè m kado l, silvouplè. 100 pèsòn te bezwen? Sa pa pwoblèm non cheri, sa w ap fè? M pap ka sòti vin pran lakay la. Ya m ap tann ou. Ya mawozo di m wi. Men l bezwen la wi. Men vin pran l. Lè l vini m ap fout plimen l byen plimen m pap fout l on goud. Kòm se on mawozo m ye bagay sa. L ap wè ke siga nan jodi a men. Plimen l byen plimen m fout voye sa ale sa on goud men. Yes! M pa di w. Ti gason sa menm, e nen l nen pou l mawozo menm. Depi m te rele l, m te konnen l t ap di l ap ban mwen l. Antouka, kòm li di m vin pran l lakay li a, m ba l lakay li a la m al dechèpiye l. La se te ban m plis ke sa m ba l mande la. M p ap mande 100 goud vre non, m ap mande plis. Paske lè m ap mande l bagay la, li ban mwen li pa grate tèt, genlè l gen plis. Ok, m al lakay li a. Oh, mèt chita, kay pou, mèt chita, chita. Solèy la cho deyò. Sa t ap bay la. Anfòm, ou menm? Ah, anfòm, m ap plimen la. Hein? M ap plimen. Oblije, ou konnen. Nou pa ka rete sal la. Wi, ou di de, on ti kòb ou te bezwen la. Wi, on ti kòb m chèche nan men. Non, men pa gen pwoblèm. Konbyen kòb ou te bezwen ankò? 100 peso m bezwen men. Si w gen plis. Si ka sa w bezwen. Ebyen, ban m plis. M gen, m ap ba w plis, wè sa. Ou pa vle plis? Oh, gen, sa w di la? Kòm m pa vle plis la, toutan ou ban m plis, li pi bon. Vwala, travay. Mwen gen nan sa gen w ap manyen m konsa tou. Ta travay pou li. Kòman sa travay pou li la? Eh wi. Oh, ou serye? M pa t konnen w te konsa non. Depi kilè w te konsa, Grann? Apa kounye a m mande w yon bagay ou di m vin lakay ou epi ou tonbe ap manyen m. Men wi, se m pa wè sa fè sans pou nou nan lari a chak tan. Eh dat m ap mande w kòb w ap ban mwen, m pa bezwen jodi a pou w ap fè sa w fè a. Rete. Jodi a gen dwa chak sa gen la, mwen pi la. Rete, Grann, m di w. Paske te di konsa. Ey. Fatige. Bon, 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 nou pale pa serye. Bon, m di w, e sa w te pare pou mwen? M mande w yon bagay, ou di m vin lakay ou vin pran l, epi m vini, e sa w fè m? Kisa m fè w cheri? Kòman kisa w fè m nan? M pa t ba w obligasyon non. Kòman ou pa t ban m obligasyon men w pa t sipoze fè m sa, yon bagay m mande w. Ou dakò, jan mwen t ap fè ou t al si sa w la kounye a vin di w se sa m fè. Men ou konnen, antouka ban m bagay la pou m ale. Si w wè sa m pa gen yon goud la non. Kisa? M pa gen yon goud la. Bon ou konn sa w ap di a, kòman ou pa gen yon goud la? Ou vin fè m vin la ou fin plimen m byen plimen epi ou pa gen yon goud. W ap mache di se mawozo m te ye, mawozo. Bon, mawozo, ban m, ban m, ban m. Bon, kòman sa je gade? Ya mawozo di m ye. Kòman mawozo m di w ye? Mawozo m ye. Kiyès ki di m di w mawozo? Moun yo ap mache di sa. Kounya m vin la ou fin fè m, ou fin fè m, ou fin fè m, ou plimen m byen plimen epi ou pa gen kòb. M kwè w pap janm di m mawozo ankò. Ok, pran adwe mwen, pran adwe mwen. Pap janm di m mawozo ankò fè sa. Trè byen. W ap peye m sa tande, w ap peye m sa. Ok, m atann. A mawozo m ye. Kisa m fè? Nou tou mete nou tout kounya vin bay la menm. Nou konprann nan nou lè moun ap ede nou toujou ap pran pou egare nou la. Sa w ap di la menm? Sa vin di m fin plimen. Tche. Fin plimen byen plimen epi w pa gen kòb. Sa t ap rele anmwe la. M felisite w, m felisite w paske w dous anpil. M te pa pou ou menm. M regrèt m pa t pran jik de jou men. M tou fin avè w yon fwa. W ap peye sa w fè a, tande. M ap peye. Sa, wi, w ap peye. W ap peye bouch ou. Se bouch ou w ap peye la, wi. Èske mwen, e nan bouch mwen te tande mo sa sòti? Ou di l vre, ou di l vre. Ou di l vre? Ou annik kwè yon moun ke m ka di yon bagay? Bon, ou te vrèman vre ou te manyen m avan yè vre. Ou te manyen m lòt tèm nan. Kounye a m mache di, ou annik fè yon ti manyen m, kounye a la vin bay. Enben jodi a nou fè yon gwo manyen, pa ti manyen. Ok, kalanzo. Antouka, pa m ban m pase. Bon, fout pase. Men mèsi ou pa di pou lè travay sa m fè. Pou sa m pa fout di w mèsi a, ou te ban m kòb la, m mande w yon kòb. Ou pral pipi swa. Ale, tande, w ap peye m sa w fè a, tande. Se vre. Figi. Pou konta. Gad figi ti nèg la. Ou pral pipi swa kounye a. Mèd pou ou. An mèd pou ou tou mèd. A vin di mawozo. Men kote mawozo? Sa vre? Nou vòlè m ba. Men sa pou Keisha fè m? Al fè mawozo a menm. Dat li rele m, m vin tann li la li bezwen m. M pa wè sa l pral di m non menm. Bon, m pa renmen di avè manzè depi lontan la. L ap vin plimen la, m pa renmen mwen avè l non. Adye, a dòt papa. Sa tou mete m kanpe la menm. Sa nou ka la, bonswa. Bonswa, wi. Lòt mete w kanpe la, sa nou ka fè yon ti tan kanpe la. Mete m kanpe tou, kote mawozo, mawozo ka fè tou. Sa ou fè mawozo a menm? Ou konnen, m pa renmen vin di w. Sa w gen pou di m? M swete sa m pral di w la ou. M p ap di w anyen. M pa wè l. M pa nan kat chemen avè w, m pa wè l. Kote w te mete l? Pa wè kisa w ap di m la? Pa wè kote m te mete l la. Gad mwen m di w m pa wè l. Ou te prete moun li? Kisa w pral trase la? Ou bezwen wè pou mwen? A pa nan tenten w ap pase. Mwen nan tenten an menm. Ou bay règ ou. E si w te prete moun règ ou, ou pa bay. Kote m pran la? Gen lè m pa bon, ok, ban m esplike w byen pou w ka konprann. Esplike m byen. Depi lè w sonje ou te fè m sa w te fè m lè w te rele m vin pran kòb lakay ou a, ou te plimen m byen plimen an, depi lè a m pa wè règ mwen, règ mwen pa vini. E kisa w vle m fè pou ou? Pa mwen kisa m vle w fè m non. Gen lè w pa konprann, tande w pa konprann. M kòmanse vle konprann wi, men kisa w vle m fè pou ou? Pa mwen kisa pou m fè, w ap pran responsablite pitit ou a? Pitit mwen an. Kòm pitit mwen an. Gade, èske w ka avè w mawozo menm? Antouka, chache kote pou lage pitit ou ande a pa. Kisa? Ou poko konn sa w ap di a, Grananzo. Ou poko konn sa w ap di a non. Kòman m chache. Chache kote pou mete l la. Kòman m chache kote pou mete l la? E yon mawozo m te ye menm. Mawozo te ye. Ou ka ansent pou mawozo. Mawozo te ye, ou te fè sa w te fè a. Se sa m te fè a. M t ap fè l m tounen refè l ankò. Ap mache fè m konprann mawozo m te ye la. Antouka cheri m ansent. Mwen kòm m konn lakay ou, m ap pran ti pakèt mwen m vin jwenn ou lakay ou. Mache nan mèd pou ou. M pa vle w pase nenpòt kay mwen non. M pa vle w pase nenpòt kay mwen. Ou pa vle m pase nenpòt kay ou. Se sa w ap pran. Wè jodi a. Jan w vle w ap pran responsabilite. Ou mèt pran son pou gade m pase dèyè fwa w ap wè m. Si w ta rive m nan lari tou, fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Sa w fè? Kisa m fè w? Oh mèd. Al dèyè lòt mawozo. Mawozo sa va fout okipe pitit ou a. Fou mèd. Ebyen ok, Grananzo. Oh mèd pou ou. Hey.